videyo jodi a, m vin pataje avèk nou 5 règ ke m aplike nan vi kotidyèn mwen ki mache. Konsa, nou ka itilize l tou, li ka mache pou nou. Se nan objektif kote ke pou m ede kominote m, mwen vin avèk li. M pa vin pase moun lòd. Jan Abraham Lincoln di l lan, m pa vle esklav moun, menm jan tou m pa vle mèt moun. M pa gen presantiman sa a. Donk, ou estime ke yo ka mache pou ou, ou ka aplike yo si ou vle. Avan mwen kontinye, m ap envite nou al abòne avèk chanèl lan. Tout videyo m mete, n ap ka jwenn li. Like yo! Guys, si nou pa abòne ak chanèl sa a, n ap fè erè. M p ap ba nou manti, mwen m pran l trè o serye. E m kwè ke si n tande m, m ba nou garanti, si n tande 5 videyo m, nou pa satisfè, nou mèt dezabòne. Si n satisfè tou, ankouraje lòt moun abòne. Salitasyon a Herman Dezimo! Tout tablo sa w t ap gade la, se Herman Dezimo ki fè yo pou mwen. Sa se pasyon pa l. E mwen felisite l nan sans sa. Guys, si w bezwen reyisi nan vi w, gen 5 règ fòk ou aplike yo. Pa chèche rezon. Acceptez votre situation actuelle. Ne pas se comparer aux autres. N'attendez rien de personne. Faites du mieux possible avec la capacité que vous avez. So, se 5 règ sa yo mwen pote pou nou jodi an nan videyo a. M pa konnen, mwen m itilize yo, sa mache. Ou ka eseye tou. M ap kòmanse avèk premye a ki se pa chèche rezon. Si w ap chèche rezon, sosyete ap fè w tounen yon maryonèt, paske kèlkeswa sa w fè nan vi an, y ap jwenn yon bagay pou yo di. Lè ou wo, yo rele w jiraf. Lè ou kout, yo rele w ti boutèy malta. Lè w kouche, yo di fò w te kanpe, e lè w kanpe, yo di fò w te kouche. Ou pa al lekòl, yo rele w nèg so, lè w al lekòl, yo fè sirèt nan entèlektyèl la, yo di w entèlektyèl, pou yo pase w nan tenten. So, ou pa bezwen chèche rezon. Fè sa w konnen ki jis, fè sa w konnen ki dwat. Si n pran egzanp Galile, gwo fizisyen, gwo astwonòm italyen sa a, lè misye te di an 1609, Latè tourne autour du soleil, woy, anpil moun te leve kanpe kont li. Yo te arive menm sispann li nan inivèsite kote l te ye a pou l pa fè kou, pou l pa fè bagay sa a pase paske yo pa t vle dakò avèk li. An 1633, misye al tribinal, yo di, Galile, yo vle pou dedi sa w te di an, paske yo pa dakò, yo di misye ou gen yon dènye chans. Pandan y ap di sa, sa m te plis renmen an, e lè Galile di, Pourtant, elle tourne. Wè! Epi, misye kenbe sa l te di an. Se sa k fè ou pa bezwen chache gen rezon tout tan. Se pa moun ki gen rezon tout tan yo ki reyisi. Ou gen dwa yo pa ba w rezon, men sa w ap fè a dwat. Sèlman, goumen pou sa w kwè. M ba w garanti, aprè sa y ap rejwenn ou. Epi ou konn sa k pase? Se 359 an aprè, wi, Legliz katolik pral rekonèt li te fè erè l bay Galile rezon. La an 1992. So, kontinye goumen pou sa w kwè. Pa chèche rezon, se yonn nan règ ki ka fè w reyisi. Paske mwen menm, lè m ap fè sa m gen pou m fè, m make sure sa m ap fè a li jis, m pa bezwen rezon nan men moun. De m konnen l jis li dwat, mwen fè li. Lòt moun mèt di sa yo vle, men sèl sa m konnen, aprè sa, y ap vin ban m rezon. Paske gen de gwo desizyon w ap pran, m p ap ba w manti, tout moun p ap dakò avè w. Yo kab di w fou, gen de rèv ou gen, yo kab di w fou, menm jan avèk le grand Martin Luther King. Misye te gen yon rèv, e jodi a m panse rèv sa a vin yon reyalite. Paske, m p ap ba w manti, m pa t ap ka alèz nan USA konsa. Martin Luther King te pou bokou nan rezon sa. Guys, pa chèche rezon. Dezyèm règ ou bezwen konnen. pou w reyisi, se aksepte sitiyasyon aktyèl ou. Meyè fason pou w sòti nan yon sitiyasyon ke ou pa renmen, se aksepte l, fò w konsyan de li. Se menm jan a yon maladi, ou bezwen rekonèt ke ou gen tèl maladi. Konsa w ap chèche tretman bay tèt ou. E sa m di a li vrè nan tout domèn. Ou bezwen rekonèt erè w, se sèlman konsa ou ka vin pi bon. Donk, sitiyasyon nan lè w konnen sa ede w fè plis pwogrè pou sòti ladan l, pou ale nan yon nivo ki pi bon. Okontrè, w ka menm pwofite de li. M sonje gen yon peryòd, m te konn ap soti Machan Desalin pou ale Petite Rivière apye wi. Lè sa a, m pa t konprann. M te di kèt, m te santi non, sa a se pa vi m. Men, nan moman an, èske w konnen mache a te itil mwen? Paske se yon espò m t ap fè san m pa t menm konnen. So w ka aksepte l, pwofite de li pandan ke w ap chanje l. Men jodi an, m p ap ba w manti, m ka gen 3 machin si m vle. Donk, ou bezwen aksepte sitiyasyon w pou w ka sòti ladan l. Twazyèm nan, pa janm konpare w a lòt moun. Konpetisyon an p ap ede w nan anyen. Okontrè, konpetisyon an plis ka deranje w. So, li pa nesesè pou w ap nan konpetisyon ak moun. Vizyon w se yon bagay pèsonèl ke li ye. P ap janm gen moun ki gen menm vizyon. Moun nan gen dwa reyisi nan domèn pa l lan paske se te vizyon l sa, se te rèv li sa. Men ou menm, ou gen vizyon pa w, travay sou vizyon pa w. Sèl sa w ka fè, si domèn nan moun nan fè siksè ladan l, ou ka aprann de li, men ou pa bezwen al nan konpetisyon avèk li. Se sa k fè dèfwa ou bezwen mentor. Si w bezwen rich, ou bezwen vin gen plis ke sa w gen jodi an, w ap chèche konnen kisa moun ki gen plis yo fè. Men, ale nan konpetisyon, al gade de reyisit moun nan, moun nan reyisi plis ke ou, ou pa reyisi, li pa fè oken sans. Paske, vizyon se yon bagay ki pèsonèl li ye, dakò? Li fonde sou de rèv pèsonèl ke ou kapab genyen. N'attendez rien de personne. Ou pa bezwen janm tann anyen de moun, pa gen moun ki dwe w anyen. Lè w konn sa, w ap ka trase chemen w pou fè wout ou. Sa ka rive ou leve nan yon fanmi ki pa gen anyen, nan yon fanmi pòv. Sa ka rive ou soti nan vilaj la ki pòv. Men ou menm, desten w depan de ou. Pa blèm moun. Lavi se yon kesyon de chwa. Se vre ou pa gen kontwòl jan w te vini sou tè an. Sa pa depan de ou, ou te fèt nan yon fanmi pòv. Men guys, si w mouri nan povrete, se chwa pa w li ye. Se mòd desizyon ou te konn pran yo ki petèt fè w ap viv nan yon sitiyasyon ou pa renmen jodi an, e l pa ko two ta, ou ka chanje l. Paske gen de moun, se trè ta nan vi yo, yo reyisi, yo fè yon seri de siksè. Tankou Bill Gates, pa egzanp. M te ka site yon bann lòt. Men kòm videyo a pa sou sa, m pap twò mize sou li. Guys, sa vle di vi an se yon kesyon de chwa. Ou ka chwazi pou rete nan sitiyasyon ou ye an, men se konsa tou ou ka chanje l pou viv nan yon sitiyasyon ki pi bon. Kounye a la, sa pral depan de ou, guys. Dènye a, senkyèm nan, faites du mieux possible avec la capacité que vous avez. Nou tout pap janm gen menm nivo an. Nou tout pa tap ka premye, nou tout pa tap ka nan somè an. Men kisa ki enpòtan, se pou w fè maksimòm ke ou ka fè an pou reyisi nan vi w. Sa k pa bon an, se lè w pa fè anyen ditou. Se lè w just rete ap tann de myèt ke y ap ba ou. Paske sa k genyen k pa bon nan asistana a, se toujou myèt yo ba ou. Ou p ap janm ka jwenn de bagay ekstraòdinè. Èske w ka viv de myèt sèlman? Ebyen, si w pa vle viv de myèt sèlman, se sòti nan zòn de konfò w. Sòti nan zòn de konfò w, se sèlman sa ki ka fè ou avanse. Sinon, ou p ap ka reyisi. Paske, yo ba w sèlman jis pou w pa mouri. Konbyen moun nou wè ki vin rich? Konbyen moun nou wè k ap viv byen, jan n ta dwe viv nan asistana? M pa janm ko wè sa mwen menm. Donk, ou bezwen fè efò pa w, talan Bondye ke ba ou a, pasyon, pasyon w nan, pran tout bagay sa yo ke m te di non, ki se valè monetè entrensèk, transfòme yo an monè dechanj, epi konsa w ap ka gen pouvwa dacha, konsa w ap ka ede lòt ki pa kapab, konsa w ap jwenn plis respè kote w ye a, konsa w ap ka bay tèt ou plis konfò. Swiv rèv ou! Rèv yo konnen chemen an. Se te Jules Fritz Thermidor, the CEO de Innovators Team ki te voye mesaj sa pou nou. Tchaw tchaw!